bay laprès bilan travay lapolis la o kou de mwa out ki sot pase a e kèk pami gwo operasyon ke lapolis mennen nan depatman an. E tou dabò, mwen vle di ke lapolis fè 192 arestasyon. E nan 192 arestasyon sa yo, gen 119 moun ke yo arete an flagran deli e gen 73 endividi ke yo arete sou manda. E nan enfraksyon ke moun yo komèt, nou wè ke gen 465 vyolasyon pou mwa sa, se ki an bès pa rapò a mwa jiyè ki te gen 511 e mwa de jen ki te gen 545. E kèk pami operasyon ke lapolis mennen, lapolis arete le 27 out 2021 a Pilat, 6 endividi ki fè pati don gang ke Pa Sou Sa ensi koni ap dirije. Donk, 6 endividi sa yo, yo te jwenn yo an posesyon don am kreyòl e ke yo te defere lajistis ansanm a dosye a. Donk, mesye sa yo ta fè pati don gwoup de bandi e ki genyen plizyè ka de meurtre par balle et blessure par balle nan aktif yo nan zòn Pilat. E gen lòt bagay toujou, pa egzanp, yo òganize yo pou yo bloke wout, ransone machin k ap pase, eksetera. Answit, nou gen le 28 out 2021, e o kou don operasyon ke lapolis te mennen nan Gran Rivyè di Nò, ben, nou rive arete Junior Romelus, alyas Ti Junior. E misye gen 24 an. Junior Romelus se dezyèm pi gwo chèf yon gang k ap fonksyone antre Gran Pre, Kadouch, Jan Bèna e Gran Jil, ki nan jiridiksyon Gran Rivyè di Nò. E mesye sa yo, donk, abitid yo se rete otobis, trelè oubyen lòt machin k ap pase sou wout nasyonal la, lannuit sitou, e devalize pasaje yo, answit vyole fi, eksetera. Donk pou kounye a, misye, li sou kabann lopital paske li te touche pa bal lò de arestasyon li. E nou genyen tou le ka de Idekson Michel ki gen 22 zan, ke lapolis arete le premye septanm 2021 nan katriyèm seksyon kominal de Sen Rafayèl. Donk mesye sa fè pati don gwoup de bandi k ap vòlè bèf nan zòn nan. E a prèv, yo jwenn li an posesyon don gwo towo bèf ke l t ap mennen nan Sen Rafayèl, e li te gen sou li tou lè yo t ap arete l la, yon revòlvè de kalib 38 de mak ilizib de seri D 58 92 25 ke nou wè la. E zam sa te gen yon katouch ladan l. Donk, se gras a dilijans otorite lokal yo nan zòn nan, de konsè avèk popilasyon an, ki te pèmèt ke lapolis fè kout filè sa. E finalman, nou genyen yè swa, popilasyon an nan zòn Jean Bernard arete Aland Alfred alyas Teddy, 26 an. Donk, mesye sa fè pati de yon gang tou ki ap ransone moun nan zòn Jean Bernard, Gran Pre, nan menm zòn sa yo. E yè swa, li te genyen nan men li, yo di mwen, yon fo zam an plastik, e avèk lakèl li te rete machin, eksetera. E menm moman an, popilasyon an ki sou men li te pwosede a arestasyon li e yo remèt li bay lapolis. Pou kounye a, misye, l ap reponn kesyon lapolis e y ap prepare dosye l pou voye l bay lajistis. Mèsi.